Hello tout moun, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou jodi a pou yon lòt emisyon. Emisyon nou pou mwa sa li espesyal, olye nou genyen yon emisyon ki baze sou konstelasyon yo, se pito yon entèvyou avèk yon astwonòm pwofesyonèl ki se Kaptenn Astwo. Tout moun konnen sou non Doktè Woolx Narcisse. Bonswa Doktè Woolx, nan okazyon 100 èdtan astwonomi ane sa, nou kontan rejwenn ou pou n fon ti pale de evenman sa. Toudabò, di nou kijan ou ye, epi èske w ka fè yon ti pale de ou e eksperyans ou antanke astwonòm pwofesyonèl? Mèsi anpil Mesye Laroux dèske w ede nou pwofite de okazyon sa a 100 èdtan an astwonomi ke Inyon Astwonomik Entènasyonal pote pou nou. Èske mwen byen? Bon, ou konnen nan moman sa a pa gen Ayisyen ann Ayiti oswa nan dyaspora ki ka di li byen pou jan kriz sosyopolitik la ye lakay. Li lè pou bagay yo chanje tout bon. E sa va pèmèt jèn yo devlope kiryozite syantifik yo finalman, paske mwen rankontre anpil Ayisyen parèy mwen ki enterese anpil anpil a lasyans an jeneral, a astwonomi spesyalman, men yo bloke nan chèche bezwen fondamantal yo, sa vle di siviv, sekirite nan tout bagay. Li menm difisil pou yo fini yon ane akademik nòmalman. Tout bagay sa yo fè m pa ka byen. Okenn nan nou pa ka byen. E sa pa bon pou m devlope rèv mwen, ki se devlope astwonomi ann Ayiti. Mwen se yon ekspè ann astwonomi diplome de Birkham International University depi 2018. Men, m ap fè astwonomi depi lè m te gen 12 an ak papa m. Antanke astwonòm pwofesyonèl kounye a, mwen evolye sitou nan sektè pwomosyon ak sansibilizasyon astwonomi nan antouraj mwen, ke l te kominotè a, lekòl, medya, oswa inivèsite. Men, mwen sitou ap oryante m vè yon estrateji pou enplante fòmasyon inivèsitè pwofesyonèl pou fizisyen ak astwonòm ann Ayiti ak sou kijan pou òganize sektè pwofesyonèl sa a nan peyi a. Sa ta vle di tou pou n ta pase nan nivo Leta a pou nou ta enfliyanse pozitivman nan sans sa a, paske se ta sèl garanti ke sa n ap eseye fè la a pa ta rete sèlman pou yon ti gwoup moun, yon ti gwoup zanmi astwonòm. Antanke astwonòm pwofesyonèl, vizyon m se pou nou gen yon gran kominote astwonòm pwodiktiv, asirant non sèlman la relèv, men osi la pèmanans de la rechèch fondamantal e aplike an astwonomi. Se nan kad sa a ke mwen te kòmanse avèk Asosyasyon Sosyete Ayisyèn Dastwonomi k ap eseye fè pwomosyon ak sansibilizasyon nan astwonomi ak tou fòme yon rezo klèb astwonomi pou fè menm travay sa a. Inyon Astwonomik Entènasyonal ban nou bakòp teknik pou fè kèk aktivite. Club d'Astronomie de Tabarre se youn nan klèb ki pèfòman nan travay sa a gras ak Mesye Larose. Nou te kontan anpil Doktè Woolx Narcisse pou ti rale sa ou sot fè sou eksperyans ou antanke astwonòm pwofesyonèl. E mèsi anpil tou pou ankadreman w. Kounye a, èske w ka ede nou konprann poukisa nou selebre 100 èdtan astwonomi? 100 èdtan d'astwonomi se yon aktivite Inyon Astwonomik Entènasyonal lanse chak ane pou mobilize kominote astwonòm yo atravè lemonn antye. Paske nou tout anba yon sèl syèl. Kominote astwonòm sa a, se pa pwofesyonèl sèlman non. Se astwonòm amatè, jenn gason ak jenn fanm ki ta renmen konnen sa k ap pase anlè a, nan syèl la, e menm sou latè. N ap tann tout kategori moun, etidyan, pwofesè, travayè elatriye. Tout kategori pwofesyonèl ladan l, depi yo gen kiryozite. Epi, se okazyon tou pou n fè moun yo konnen ke nou pa pou kont nou nan jan aktivite sa a. Lemonn antye ap obsève syèl la. Nou tout anba yon sèl syèl. Nou menm Ayisyen, nou anba menm syèl sa a tou, menm si nou chaje ak pwoblèm. Astwonomi se pou tout moun, menm Ayisyen. Menm si nou poko gen obsèvatwa, menm si nou poko gen depatman inivèsitè pou astwonomi, Menm si nou poko voye anyen nan lespas, nou menm Ayisyen, ke l te timoun, jèn oswa granmoun, nou vle la, paske astwonomi se pou tout moun. N ap raple nou, nan lane 2019, malgre tout pwoblèm sosyopolitik ke peyi a t ap travèse e ke n kontinye ap travèse jiska no jou, jèn ayisyen yo te rive mobilize pou bay e chwazi pami plizyè non ki sòti nan kilti ak listwa nou, pou n te bay yon zetwal HD 1502 ak yon egzoplanèt HD 1502 b. Depi lè sa a, e Inyon Astwonomik rekonèt li, zetwal la rele Sitadèl e egzoplanèt li rele Endepandans. An 2022, Inyon Astwonomik Entènasyonal fèk lanse yon edisyon tou nèf ki rele NameExoWorld 2022. Nou byen kontan lefètke w vini sou konkou NameExoWorld lan. Finalman, èske w ka fè yon rapèl sou kijan nou ka aplike pou konkou NameExoWorld 2022 an? Nan edisyon NameExoWorld 2022 a, gen yon aspè kominotè pou nou konprann byen. Se pa yon sèl moun k ap aplike, men yon gwoup moun ki met ansanm pou chwazi yon non ki sòti nan kilti ak listwa nou ankò. Nan pwosesis pou chwazi non sa yo, fò gwoup la rasanble l an kominote ki pre l yo ak kominote ki pre l yo pou l esplike ki sa ki yon egzoplanèt e poukisa se non sa a yo pral voye nan konkou a. Tout etap sa yo enpòtan pou fè Biwo Sansibilizasyon Inyon Astwonomik Entènasyonal konnen atravè videyo ak lòt medya. Tout dokiman sa yo fèt pou rive jwenn Inyon Astwonomik Entènasyonal nan dat 11 novanm, avan dat 11 novanm 2022, swa pa imèl, swa pa fòmilè an liy. Gen yon komite nasyonal ki la pou ede nenpòt ki gwoup ki ta deside ede Ayiti reyisi yon fwa ankò tankou 2019 nan konkou entènasyonal sa a. Se nan dat 20 mas 2023 ke Inyon Astwonomik Entènasyonal ap bay rezilta final la. Li enpòtan pou n sonje kou se yon konkou entènasyonal e se 20 sistèm egzoplanetè ki disponib. Si nou pa mache prese e si nou pa chwazi bon jan non ki sòti nan kilti ak listwa nou e sitou nan lang natif natal nou, nou ka pa menm asiste tiraj. Mwen konnen nou menm Ayisyen, nou kapab montre sa nou ka fè depi yo ban nou opòtinite. Mwen konnen ke entelijans ak lespri nou pa gen fwontyè, paske nou gen linivè pou fwontyè.